Nou di bonjou, bonswa, depandamman de kilè w ap gade videyo sa. Si w jwenn videyo a maten, nou di w bonjou. Si w jwenn li apremidi tou, nou di w bonswa. Sou chanèl pa w la, ki se Rezinye Telusma. Bon, sijè ke nou vin debat jodi an, ke se pa, nou pa fè, nou pa vin pou nou fè yon gran, kòmsi nou te ka vin pou nou debat yon gran sijè, men li enpòtan pou nou tout kolabore, pou nou tout leve vwa nou anlè pou nou di yon mo pou peyi nou. Dizon ke sou zafè referandòm ke prezidan Jovenel Moïse, li menm ki an mach pou l fè chanjman konstitisyon peyi an. Bon, pou mwen menm, se yon zafè nòmal. Pou mwen menm m deja vote wi. Rezon, paske nou fè anpil tan sou premye konstitisyon peyi an, e men ki repons li ofri nou jodi a. Bon, kòm yo di, mwen paske m pa nan sistèm nan, m pa konnen egzakteman jan prezidan Jovenel di l lan, si se konstitisyon an vre ki pèmèt nou, oubyen si se moun yo menm ki gen move fwa, pou move fwa yo, yo chwazi trate nou konsa. Jodi a nou pase nou nan tout kote nan mond lan. Sa vle di, kòm se yon chèf deta ki an plas, li menm ki di ke se konstitisyon an ki pèmèt nou menm, ki pouse nou de peyi a, ke n al pran imilyasyon tout kote, nan tout kote nan mond lan, n ap pran imilyasyon. E tèlman nou mache, nou pa ka site peyi ke nou pase. E, bon, mwen egzakteman, nan kan pa m, mwen m ap vote wi. Pase nou fè plis, m pa ka kontwole. Nou fè anpil tan sou premye konstitisyon an, ke pa gen anyen ki fèt. Sa vle di gon sistèm de moun, petèt ki m pa konnen, ki panse se yo menm sèlman ki Ayisyen. Yo chwazi pran peyi a, se gagote lajan peyi a, konstitisyon an pa mande ke yo menm pou moun sa yo te ka gon sanksyon ki pran leve kont yo. Kòm prezidan Jovenel li menm, li kanpe, li mande pou pèp la kanpe avè l. Nou menm etanke nan dyaspora a, nou fè n ap fè devwa pa nou pou nou kanpe ak prezidan an pou chanjman konstitisyon 27 jwen an la k ap vini an. Nou mande tout fanatik, ou menm ki se Ayisyen, kèlkeswa kote w ye an nan mond lan, leve vo anlè, pase nou gen yon grenn moun k ap goumen pou peyi sa a ta pran yon lòt chanjman, li pa de, l pa twa. Se pa politik mwen vin fè, men an reyalite nan zye pa nou, pase m pa fanatik prezidan Jovenel, m pa konnen l ni nan blan ni nan nwa. Men sof ke, si w ka reflechi, ou ka analize, ou kapab wè ki moun ki vle yon chanjman, ki vle chanjman pou ou, ki vle yon fiti demen si Dye ve pou ou. Bon, se pou sèt rezon sa a m te vini fè ti videyo sa a pou mande a tout fanatik yo, ou menm ki te nan dòmi, reveye, kale zye nou, pou nou wè ki moun k avè nou nan chanjman konstitisyon sa a prezidan Jovenel pral met sou pye la, pou nou menm pou nou kanpe avè l, pou nou kolabore l, enben si se pwoblèm konstitisyon an, premye a, si se premye konstitisyon an, si se li ki te pwoblèm nan, m panse ke kounye a la n ap ka pran yon chans avèk konstitisyon sa a, pou nou wè èske se konstitisyon an vre ki te pwoblèm peyi a, kote ke prezidan fè konnen senatè yo ki pa itil peyi anyen, okontrè konstitisyon sa se li menm yo apiye, se senatè yo, depite yo, yo pa, li pa bay okenn prezidan pouvwa pou fè anyen nan peyi a. San senatè pa siyen okenn pwojè, kèlkeswa prezidan te voye, kèlkeswa sa l voye nan palman an pou yo vote l, si se pa milyon pou l ba yo, yo p ap vote l. Sa vle di ke e li menm li pa gen pouvwa pou l fè anyen san ke senatè yo pa siyen anyen nan palman. Sa vle di ke la, nou vin wè vrèman egzakteman si se konsa l ye, e nou wè senatè sa yo, se sèl, se goumen tout jounen, se pa anyen egzakteman yo pote pou nou. E Bon, nan ka sa, m panse yon premye chèf deta yon peyi, m panse premye pouvwa, se li menm ki pou genyen l. M pa panse ke senatè ka plis ke yon prezidan. Sa vle di si senatè a di sa p ap fèt, yo jis bare, prezidan pa gen pouvwa. E vrèman nan tèt pèp lan, yo toujou kwè ke se prezidan yo ki toujou pa vle fè. Yo pa janm konprann reyalite peyi an. Men jodi a, nou gen moun ki nan tèt peyi a, ki nan tèt leta a, k ap fè nou konprann ki lè, lè yon moun prezidan, li pa gen pouvwa nan peyi Dayiti. Li pa gen pouvwa. Ebyen, mwen menm premye sa k fè m pral vote, m ap vote mwen menm wi kote m ye an. E dèske prezidan ka retire senatè sa yo ak tout depite sa yo ki chaye tout kòb peyi an, k al bati nan lòt peyi, yo kite peyi a, madanm a yo lòt peyi, pitit a yo lòt peyi, epi yo menm k ap dirije peyi a, se yo gwo towo, se yo ki tout nan peyi a, nou menm nou pa gen vwa. Ebyen jodi a prezidan vini di gwoup moun sa yo palman pap gen bagay konsa ankò. Kòman m pa ta bat on aplodi? Ou menm kap gade video sa, al chita reflechi pou konn ki moun ki renmen w. Pou moun, pou konn ki moun ki vle on fiti pou ou, on avni demen pou ou. Nou pap rete pou pi long tan, paske nou pat vini pou nou te fè on pil pale. Se la n ap rete pou yon lòt nouvèl videyo.